fatige anpil avèk legliz la. Paske Jack Destino lage m sèl mwen nan legliz la. Se mwen pou fè tout bagay antanke pastè. Mwen sèl. Si se pa t fidèl yo m te renmen anpil, m t ap kite legliz la. Men sèl sa m ap di, si se pa t ti kòb kòlèt la m t ap ranmase a, m te gentan abandone deja. Antouka frè, ti kòb la bèl wi. Ban m kontwole pou m wè konbyen ti kòb kòlèt mwen ye. Mwen gen anpil fidèl. Paske. Yo, ann lage papa, ann lage, ann lage. Monchè, wè, jodi a 100 riyal mwen m bay la. Pastè a bon mwen wi. Mwen menm, 100 riyal. Bon mwen wi. L ap bon mwen. Ok. Pa espò. Li pa bon mwen? Yo, pastè, sa gen la tchou. M pull up sou 100 riyal mwen, m pa pral kite l la. Respekte yon pastè, m di w sa deja menn. Respekte yon pastè. E 100 riyal mwen m te bay nan kòlèt la, li pa bon mwen? Se mwen pastè legliz la wi. Sa misye. Se mwen k pastè a wi. Ebyen mwen e ou t pastè a tou, nou te bay 100 riyal nou nan kòlèt la, nou vin dèyè l. Non, fò w vini, fò w kalme w, poze w chita pou pale avèk yon pastè. Pastè, ou konn fidèl legliz ou yo deja. Ou wè si mwen menm m pa t bay 100 riyal nan kòlèt la, pa gen youn ki t ap met kòb. Ou konnen kòman yo ye deja, se yon stavòs, yon riyal yo toujou met nan kòlèt. Si m pa t bay 100 riyal la la, yo t ap mete? Non, yo pa t ap mete l monchè pastè, e sa k fè m vin pull up sou w la pou w ban m 100 riyal mwen menm. Se mwen ki gen plis fidèl wi. Sa pa regade m pastè. Se mwen ki pastè legliz la wi. Pastè, ban m di w sa. M kite Ayiti m vin Brezil se pou m vin travay. Men se travay n ap travay wi nan legliz la, se travay n ap travay wi. Nan tanp Bondye a ou vin travay la? Kot Bondye ap demere a ou vin travay la? Bon, poukisa n pran legliz kounye a mesye? Ey, ey, talè, pa kite sa sot nan ti fèy bèk ou tande. Kouman? An la, la e tanp Bondye demere? Mesye, ou wè nan legliz pa m nan, se yon sèl bagay m p ap fè nan legliz la. Sèl kisa pastè? Se sèl bolet mwen m p ap jwe nan legliz mwen. M kòmanse konprann. Ou wè, pou m ka fè w pi klè, ou te mèt te gen yon fidèl nan legliz la. Li marye anndan legliz la. Li soti deyò. Li fè yon lòt ti mennaj sou kote, li pa peche. Eben. Men si yon pastè ta gen malè l al jwe bòlèt anndan yon legliz, sa tou kondane rive nan syèl. Anben, ann fini, ann fini pastè, ann fini pastè. Anben, Men m pa bon anpil nan yè non frè m. Non monchè, ban m 100 riyal mwen. Non, m p ap ka bay 100 riyal. Kòb kòlèt la fò l separe 50-50. Ey, 100 riyal! Ey, l ap ban m 100 riyal mwen anvan l separe kòb bòlèt la wi. Anben kòb fidèl yo, l p ap ba nou ladan yo? Benefis la, l p ap ba nou ladan yo? Pas, ann met inyon. N ap met inyon, pa gen gwo lajan. Non monchè, ban m lajan pa m non. Ti kòb kòlèt la se pou pastè a pou l regle afè legliz la. Anben, bon, talè, ban m pa nou. Ban m 100 riyal mwen. Pastè, pastè, ti kòb kòlèt e pou separe afè legliz la. E 100 riyal mwen m te mete a, mwen m ap pèdi l, mwen m ap fout pèdi l. 100 riyal la e kòlèt li ye wi. E la kòlèt ou fè wi. E la kòlèt, si m pa t mete 100 riyal la, fidèl yo t ap mete? Ankò fò yo wè m mete gwo kòb pou yo ka mete tou. Fò w fè premye mach la, men kòlèt li rele. Mesye, se kretyen nou ye. Nou vin la, ann ini nou. Mesye, pa pale, m ap ba nou yon ti kòb. Pa pale, m ap ba nou yon ti kòb. Kòb la 100 riyal mwen avan wi. Ey! Ey! Pase bon! E pou fi bòlèt? E kòb ou pa jwe bòlèt? Mwen m pa konn jwe bòlèt, se kòb m ap bay wi. E pou fi bòlèt? Se kòb la m ap pran pou nou wi. Ey! E pou fi bòlèt? Non, se kòb la m ap pran pou nou wi. Sa fi bòlèt sa vle di nan pòch ou? E pa nan pòch mwen li ye non. Men, wè, pastè Bob nan jwe bòlèt. Mwen menm. Mesye, bann mafya, m pral li pasaj sa pou nou. Ou tande? Vèsè jiska kontinye. Trantòl! Woy! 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 Mesye! Ey! Pastè a nan jwe bòlèt, ou menm ou nan fè krèy. Pa jwe avè m, ki bagay fè krèy sa? Sa w bagay fè krèy sa? Ou menm? Ki bagay fè krèy sa? Bib la ka pwoteje wi. Oh, pastè a nan jwe bòlèt, ou menm ou nan fè krèy. Ey, ey, talè. M ko gad sa k fè lo yo, w ap mande fich bòlèt la. M ko gad sa k fè lo yo. M ko gad sa k fè lo yo. Pa ranse avè m. Ou di m nan fè krèy? Pa touye l! Pa touye l! Pas. Vin moute non. Pas. Vini non. Vin gad wè si m pa bon. Vin moute. Yo menm. Vin gad pou wè si m pa mouri, pas. W ap pale ou di w mouri. Ah, m panse m te mouri, wi. Vin moute non. M panse m mouri, pas. Enben vin moute non. Ou genlè panse, lè yo di w Bib la, se zam kretyen an, ou genlè panse se tankou pou nou menm yo. Ah, ok, ok. E sa fè m wè m manke mouri a? Sa vle di paske nou pa fran nan legliz ki fè m t ap tonbe la? Wè, m t ap, ou genlè panse Bib la. Ah, men ann fè inyon, ann fè inyon, ann fè inyon. Ah, n ap fè inyon. Sa vle di fòk nou. Jan l ap fè inyon, n ap kite l nan inyon l lan pou kò l. Ah, men ok, ok. Ou pa nan inyon an pou kò w. Ok, pa gen pwoblèm. Nou pa nan inyon avè w. Ale, ale. Bondye beni, Bondye beni, Bondye beni. Ayayay. Mesye, lè yo di w lè w ap fè tenten anndan legliz y ap kenbe w yon jou kanmenm nan. Yo pa manti non. 10 an, 20 an, y ap kenbe w kanmenm. Yè swa m dòmi m leve m wè grann mwen vin kote m. Talè, talè. Ti Kastòl! Ti Kastòl! Oh, oh! Woy! Woy! Jack! Ah monchè! M rele misye fè pibli sa yo la. Vin chita, vin chita, vin chita. Sa gen, sa gen, sa gen. Pou ou gason m. Sa w konnen k pase? Yè swa m dòmi, m fè yon rèv. Woy, n ap sove! So, jan nou ye anndan legliz la, n ap sove? Kòman? An, si n pa repanti, si n pa gen inyon, si n pa fè ladiferans, n ap sove? Kòman? E pa yon vòlè nou ye, mesye. Kòman sa? Tande, tande. Yè swa m dòmi, m wè grann mwen. Li vin kote m, li di m ap sove w. Grann ou te fòkè depi lontan. Non, sa soti. Granmoun ou, grann nan pa janm ba w bagay si non. Tande, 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 tande. Non, tande. M ap voye al jwe 2 zewo mwen. 2 zewo? 46 07. Marye yo plat. Marye. Jack de style. Marye yo plat. Ey, lè m fin marye yo, e si yo divòse? Ah monchè, e pa de bagay legliz n ap pale w monchè, de maryaj ah. Monchè, marye yo pou mwen. M pral marye yo. Pa di pyès moun sa non mèt. Pa di pyès moun sa non. Pa di pyès moun sa? Non, pa di pyès moun sa. Non, m gen dwa di yon sèl moun sa. Ki pa yon sèl moun sa sa ap di pale m nan la mesye. Ale baz, degaje, degaje. M ap tann ou, m ap tann ou. Ayayay. Ay Jezi. Bondye papa, fè premye lo a soti wi. 10 è 47. Manman! Hey! Degaje w, degaje w, degaje w, degaje w. Ayayay. Oh oh, e pa l pral balanse midi. Oh oh. Jezi, degaje w, degaje w, degaje w. Fa, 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 fa. Grann, pou di se vre, pou di w pa ta sove m, grann. Ayayay. M santi gon bagay ki pral rive m. Sa pral rive m, sa pral rive m, sa pral rive m konsa. Ah, ok. M pa ka ret tann bòlèt la non. Men l pral midi. Ah! Sèvitè. Ti Gaj gentan. Wi, sèvitè. Jezi, fè ti Kastèl vini non, Jezi. Fè ti Kastèl vini non. Kòman w ye? Anfòm. Fè efò. Nou la. Ok. E non pa mwen se Pastè Raymond. Se mwen Pastè Raymond. Nan zòn nan se Pastè Raymond. Se byen sa. Se mwen pi gwo pastè nan vil la Jado a la. Waw, Jezi. Pastè Raymond pi gwo pastè. M renmen sa. Kot ti Kastèl? M renmen sa. Kounye a ki w ap fè la? Bon, e m ap rive wè e pastè e Destino. Jack Destino. Vwala. Jack Destino se nan legliz mwen l ap travay wi. Ti Kastèl menm. Ah. Se vre. Se nan legliz mwen wi Jack Destino ap travay. Ah bon, se byen sa, se byen sa. M renmen sa konsa. Kisa w pral fè pou li? Bon, se Bondye ki revele mwen, m pral kote l la. Bondye ki revele w? Kè m cho, kè m cho, kè m cho. Mwen pi gwo pastè m pa jwenn revelasyon an. Bon, ou konnen. Jezi, ti Kastòl, ti Kastòl, ti Kastòl, ti Kastòl. M ap mennen w, se lakay mwen nou prale. Enben ok, Ti Kastòl. Ale. Ayayay. Ala yon zanmi. Se Jezi. Alelouya, alelouya. Tout peche mwen se chay li. M santi, m santi sa, m santi sa, m santi sa. Ala yon byenfè. Alelouya, glwa a Dye, mèsi Senyè. Ay, yè swa m reve Jezi voye nou la. Amèn. Oh Jezi, oh. Sèvitè, sèvitè, pastè pa m, pastè pa m, kòman nèg ye? Bondye beni w, mon frè. Alelouya. M anfòm, m anfòm. Kòman w ye? Waw. Yè swa m reve m wè Jezi voye anj li yo vin antoure m la. Amèn. Wi, wi, wi. Bon, se Bondye ki voye m e pa bò kote w, fè yon revelasyon pou ou, pou m vin priye avèk ou. Amèn, amèn. Alelouya. Bon, e nou pral priye avèk sèvitè lan, paske se Bondye ki voye m pou li. Wi, li gen pwoblèm. Ti bway la gen pwoblèm. Mwen wè l gen pwoblèm. Wi. E m wè gen yon bagay ki manke Mwen vini la jis pou m kapab priye ansanm avèk ou. Ok. Seigneur Dieu Tout-Puissant, Père Céleste. Sòm 121, vèsè premye e 2. Sòm 121, vèsè premye e 2. Sòm 100, priye, n ap priye. Sòm 121, vèsè premye. Sòm 121, vèsè premye e 2. Sòm 121, vèsè premye e 2, je lève mes yeux. Sòm 121, vèsè premye, je lève mes yeux vers la montagne. Dieu Tout-Puissant, Père Céleste. Sòm 121. Hey, hey, hey! Sòm 121. Nou pran yo, nou pran yo, nou pran yo. Ou pa priye, ou pa priye la. Ou pa priye, ou pa priye la. Sa fè la. Sòm 120. Hey, nou pran yo. Nou pran yo. Men souple, koy. Kote k ap touche men la sa ouvri wi. Li kraze, li kraze. Sa pase? Gade misye kraze priyè la. Mesi frè Gòl. Gade fèy bèk Jack la. Gade ti fèy bèk Jack la, misye k ap di mesi frè Gòl. Oh, sa pase? E, e, nou pran yo. Nou pran yo. 2-0 premye lo. Yo, 3 premye lo. 46 premye lo. Nou pran yo. Wè, ti radyo a ou mèt vann li. Woy! Nou pran yo, nou pran yo. Pas. Hein? Premye fwa m jwe l wi. Ah! De kisa w tonbe la, dèyè Tilo? Premye fwa wi. Kisa w tonbe la? Men bòlèt la deja. Men, pastè Bob konn jwe l tou, pas. Mwen menm pa Si tèt legliz, tande. An tèt legliz la pa pwòp, mwen m pa pwòp tou. Ey! Ey, sanwont, nen frèt, ou pa t konn jwe bòlèt la tou? Wi, jwe. Oh man! Bon, li te gade Tilo pou al jwe. E nou tout ki pa bon. Nou tout ki pa bon. Ou wè bagay E nou tout ki pa bon. Pas. Gen pwoblèm nan legliz wi. Wouch. M santi m vle fè ladiferans. Waw. M pa kapab, m pa gen mo pou ou ankò pas. Repanti m. Restore m. M pa kapab ankò pastè, restore m. Ou mèt restore m. M ap kite voksal. Restore m. Ah, mwen m vle restore tou wi. Restore m. Bon, se bagay sa, se bagay sa k ap pase anndan legliz lan. Konvèti m pas, konvèti. Pa bò isi pou dyak la. Paske Bondye revele m, li wè e li fè m wè ke ebyen gen bagay k ap mal pase anndan legliz la. Amèn, amèn. Se kounye la mwen wè sa k ap pase reyèlman. Bondye te byen revele m. Ebyen, mwen pral priye ansanm avèk nou. Yon sèl bagay m ap di nou. Mete w ajenou non. Nou se yon ajenou, granmoun sanwont. E ou k ap gate nou anndan legliz la nan jwe bòlèt. Se mwen k pi gwo pastè nan zòn nan wi. Se mwen k pi gwo pastè nan bouk la la wi. E sèl mete ajenou devan l. E sèl pastè Raymond k ap fè ladiferans nan vil la la wi. E sèl pastè Raymond k ap fè ladiferans nan vil la la wi. E mwen. E mwen k ap mennen w nan pastè nan zòn nan. Pa sanwont. Mete w ajenou pou yo restore w. E bagay a fè nou pi gran, nou pi gran legliz isi la. E mwen pi gran pastè. Kraze relijyon pwotestan an. Mete ajenou. Mete w ajenou pou yo priye pou ou. Fòk yo restore w. Sansal. W al jwe bòlèt ou vle vin mete ajenou pou ou. Pastè Bob, mete w ajenou. M ap mete ajenou men pa pou pastè non m mete l. Pou kiyès ou mete l? Pa pou pastè m mete l, pou Granmèt la ki nan syèl la. Pas, wi pastè, ou di m se ou menm ki pi gran pastè nan Majado. Nan zòn nan bouk la la. Ou pi gran pastè, men poukisa jan de bagay sa yo k ap fèt anndan legliz, hein? Men se dyak la ki kraze legliz la. Sanble ke se biznis n ap fè anndan legliz. Men poukisa? Nan legliz Bondye a. Legliz Bondye k ap fè biznis. Men fòk nou chanje bagay yo. Pa bliye ke se kretyen nou ye. Amèn, pastè. Nou se pastè. Amèn. Fòk nou pa. Wè nan sa w lage m la, Djadje Tilo. Wè nan kisa w lage m. Ou mèt wè w ap vòlè, w ap vòlè, yon jou y ap kenbe w kanmenm. E m panse ke nou se yon modèl pou fidèl yo. E mwen ki se yon modèl men nan zòn nan wi pou tout fidèl wi, nan Lajado a la. E mwen k ap mennen wi. Non, pastè. Se Djadje Tilo wi, ki vin ap kraze legliz la nan menm. Pastè, m pa renmen jan de konpòtman sa yo. M pa renmen jan de konpòtman sa yo. Pastè, ban m priye a, m vle restore, pastè. E m panse ke nou se yon egzanp pou lòt moun ki deyò yo. Se nou menm ki pou ramne lòt moun yo antre anndan legliz. Amèn. E m pa ta swete ke pou ke nou menm nou ap fè jan evanjelis sa ankò. Amèn, pastè. Ok? Fòk nou kapab fè yon bon kretyen. Nou se yon egzanp pou tout lòt moun ki deyò yo. Nou se yon egzanp tou pou moun ki anndan legliz yo. Ok? M pral priye ansanm avèk nou. E m panse ke Bondye ap chanje lavi nou. L ap retire tout malediksyon ki sou nou yo. Alelouya. M pral kouvri nou anba le sang de Jésus. Alelouya, Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. E Dieu Tout-Puissant, Père Céleste, Papa m ki anwo nan syèl la. Mwen leve twa frè sa yo devan ou. Dieu Tout-Puissant, ki pa pran pawòl ou a o serye. Y ap fè nenpòt ki anndan legliz lan, Dieu Tout-Puissant. Tanpri, Père Céleste, Kenbe yo. Sanktifye yo. Fè yo konnen ke se ou menm ki Bondye. Se ou menm ki Wa dè wa, Senyè. Pou yo pa fè nenpòt bagay anndan legliz ankò. Pou yo pa pran legliz pou biznis ankò, Senyè. Paske yo se yon egzanp pou lòt moun ki deyò yo. Ou tande, granmoun sanwont. Senyè, tanpri, Papa, kenbe yo fò. Konsantre yo anba zèl ou, Senyè Dye, pou yo pa fè nenpòt bagay. Tanpri, Papa. Mwen priye w konsa, se pa bon nou pi bon nou, men, Senyè Dye, m panse ke w ap tande mwen avèk priyè sa. O non de Jezikri, notre Sauveur. Amen. Ala yon zanmi. Chante. Jezi, tout peche mwen se chay li. Ala yon byenfè pou n pote plen ba li nan lapriyè. Amèn, amèn, amèn. Kounye a nou gen Pastè Bob ki pral bay benediksyon pou nou. Pastè Bob pral bay benediksyon pou nou. Pastè Bob pral beni nou nan benediksyon. Pastè Bob pral ba legliz la benediksyon. Nou ale wi la. Que l'Éternel nous garde. Gade nou, Senyè. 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 Men sèl kat sa genyen, kòman sa? Enben, n ap kite l nan gad la. N ap kite l nan gad la, sanwont. Kite l nan gad. Mèsi.